Bonjou, bonswa tout moun, se avèk ou Jovaliza Twin, non pa m se Giovanni e mwen pral montre w kijan cheve m kase, m ap rakonte w on istwa ki rive m e kisa k lakoz li, ki tretman ou ka fè, kisa ou ka sèvi e kisa pou pa fè pou sa pa rive w. So kontinye gade videyo a si w enterese. Cheve m te gen anpil fòs, nou tout konn sa, li te pouse anpil, men pandan fèt mwen ane pase mwen deside pou mwen ba l yon fè. Bay cheve w yon fè pa yon pwoblèm si w fè l yon fwa nan yon ane oubyen menm 2 fwa. Sa depann de ou. Men, si w kontinye fè l twò souvan, sa ap vin yon pwoblèm. E mwen fin fè l aprè fèt mwen, epi aprè sa m kontinye fè l pou tout ete a, de tanzantan. Mwen deside fè tèt mwen plezi. E se la pwoblèm nan rive. Donk apre sa tou, mwen renmen fè anpil chou, tout sa yo te domaje tout bò tèt mwen. Paske se yon fason ki rapid pou penyen tèt ou, men ou pa sipoze fè l souvan. Donk m pral montre w kisa pou w fè pou w kapab rekipere cheve w. Men avan w fè sa, avan m fè sa mwen menm mwen toujou renmen flite dlo nan cheve mwen pou m prepare cheve a paske tretman an fò w mete l nan cheve w cho. Donk nou pral prepare cheve nou, nou ap mete ti dlo ladann pou n kapab fè cheve a byen soup avan nou mete pwodui a ladann paske cheve m te sèk anpil. Donk lè ou fin fè sa, w ap pran yon bòl, w ap bezwen yon bòl pou tretman e ladann w ap mete lwil kokoye. Lwil kokoye ede kwasans cheve a, li asoupli cheve a e an menm tan li bay cheve a fòs, li ede l pou l pa kase e li gen anpil pwopriyete ki bon pou cheve w pouse byen bèl e an sante. N ap mete 3 kiyè lwil kokoye ladann e lè nou fin mete 3 kiyè lwil kokoye a nan bòl lan, nou ap pran bòl sa, nou ap mete l nan yon chodyè. Nou pral itilize yon metòd ki rele pou ou bouyi dlo a epi pou mete bòl la ladann pou li kapab pa e retire eleman ki bon pou cheve a nan lwil la. Paske ou pa ka mete l nan chodyè a dirèkteman, w ap mete l nan bòl la epi w ap mete bòl la nan dlo cho a. Lè w mete l nan dlo cho a, l ap fonn, e lè l fin fonn, w ap retire l nan chodyè a pou w kapab kontinye mete lòt engredyan yo. Pwochen engredyan n ap mete a se kafe. Kafe se yon stimilan pou cheve pouse, paske lè w mete l nan tèt ou, li travay tankou yon eksfolyan. Lè ou mete l, aplike l avèk lòt pwodui nan tèt ou, li ede sikilasyon sangin nan, sa ki ede cheve w pouse tou. E dènye sa n ap mete nan, e dènye engredyan n ap mete a se henna. Henna tou li bon pou cheve w pouse, lè w fini w ap melanje tout e w ap prepare w pou aplike pwodui a nan cheve w. Resèt sa se yon resèt ki vrèman bon pou cheve, non sèlman l ap ede cheve w si y ap kase, men l ap ede w tou pou w bay cheve a volim si cheve w pèdi volim. E cheve m te pèdi anpil volim, donk m ap seksyone cheve m an plizyè pati pou m kapab mete pwodui a ladann. Epi w ap pran l, w ap mete l nan cheve w. Lè w ap mete l, fò ou mete gan nan men w, paske lè w mete gan nan men w, l ap ede w pou w pa sal men w oubyen zong w, paske tretman sa vrèman salisan. Donk, n ap seksyone cheve a epi n ap aplike l, kòmanse nan po tèt la, e n ap fè yon masaj ki sikilè pou li kapab ede sikilasyon sangin nan. Donk, se sa n ap kontinye fè nan tout po tèt nou, e lè nou fini, m ap eksplike nou kisa pou n fè aprè sa, ki pwodui pou nou sèvi, pou nou kapab kontinye ede cheve nou repran fòs pou yo ka retounen bèl e an sante. E m ap montre nou tou kijan cheve m ye nan moman m ap pale avèk nou an aprè m fin kontinye fè tretman nan cheve m yo. On bagay ki enpòtan pou nou konnen tou pandan n ap fè sa, m ap eksplike nou tou, se ke lè nou ap mete lwil, lè n ap mete lwil nan cheve nou, nou ka mete l avan oubyen aprè, men tretman sa yo vrèman bon pou ede cheve a pou l pouse. Nou ka koupe pwent cheve nou tou pou n retire pati ki domaje yo. Lè nou fin mete tretman, n ap mete shampoo. Mwen sèvi avèk Shea Moisture, sa ki nwa la, li fèt avèk black castor oil ki se lwil risen, epi li fèt tou avèk pwodui ki bon pou cheve w pa kase. Fò ou pase rens nan cheve w tou pou ka retabli idratasyon nan cheve ou, e mwen sèvi avèk tout gam nan nèt, Shea Moisture, Jamaican Black Castor Oil, li fèt avèk lwil risen, epi nou sèvi avèk rens lan, epi mask lan, nou rense cheve nou byen, nou fè sa on fwa pa semèn, e se konsa cheve m ye kounya.